Bon, sa ki mennen m la a jodi an, se a pa rapò jan Kafou Fèy vin ye an, e tire an ki koz mwen la a jodi an. Gade m, w ap wè mwen menm se yon mwen andikap. Vrèman, jis mwen pa ka kouri. Si gon kouri mwen pa kapab, se de twa zanmi ki pou kouri avèk mwen. Mwen, bandi fè m retwouve m nan pozisyon ke m ye a, kote ke m pa menm nan zòn bò lakay mwen menm. Li fè yon gran enpak nan vi m, ki rann kont prèske tout jou m ap reflechi a sa ki rive a. Bon, sa m ap mande pou Leta fè nan ka sa a, pase men sou sa k ap fèt la, epi pou bandi yo tou, pou yo pran konsyans, pou yo pa fè sa, pou yo pa fè sa y ap fè a, epi pou yo depoze zam. Sa m ap mande, epi pou Leta pran majorite yo an men e voye men, voye je sou pèp Kafoufèy. Bon, nou lan kan la, ou wè e atè la konsa nou dòmi. Nou pa lan bon swen, ou konprann? Lè lapli ap vini, menm kote pou nou antre la, ou wè kay sa, li pa gwo, moun yo pa resevwa nou anndan kay, e sou galri a pou nou anpile. Ou pa konprann, lè lapli a pase, gen de fwa e seche dlo atè pou nou tann bagay pou nou dòmi. Chimè k mete nou deyò ki koz n ap dòmi lan lari. Nou pa an sekirite non. N ap mande pou Leta ban nou sipò li. Sa k fè m la jodi a, e bandi kouri dèyè nou, nou kouri. Gen moun bò lakay nou ki mouri. Jodi a fè nou 2 mwa deyò, nou Kwadepre.